Byenveni sou chanèl TV Intrépide la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou ki se moutre w kijan w kapab rekipere yon foto ou dimwens yon videyo ki te siprime sou telefòn ou. Pou n fè sa, n prale sou Play Store. Lè n rive sou Play Store, n ap fè rechèch yon aplikasyon ki rele MobiSave. MobiSave. Ok. W ap klike sou li. La w ap pran aplikasyon sa. Men ni. La, kòm m te deja telechaje l deja, ou menm w ap telechaje l, nan apre pou ouvri l. La, m ap klike sou ouvri. Lè aplikasyon an fin ouvri, l ap ba w entèfas li konsa. La, pou w rekipere yon foto ou dimwens yon videyo ki te siprime sou telefòn ou, w ap klike sou foto e videyo. La, sa se tout foto ki te siprime sou telefòn ou. Si w ta bezwen rekipere yon foto, w ap klike sou foto a. W ap gade anlè a la kote k make rekipere a. W ap annik klike sou rekipere. W ap klike sou rekipere. La, foto a tou ale nan galri telefòn ou la. Si w ta vle rekipere yon videyo, w ap klike la sou videyo. Lè w fin klike sou videyo, w ap annik klike sou videyo a. Lè w prale menm kote ankò ki make rekipere, w ap klike sou rekipere. Videyo a ap tou ale nan galri telefòn ou la. Si w te renmen ide a, bay videyo a yon like, abòne, pataje.